Jan w wè l la la m ka fè l tounen yon pijon blan. Èske w pa wè zèl li moute sou do l? Ban m wè manbo. W ap moutre m bagay la men w pa janm montre m li vre. Meni, meni, gade l byen pou w wè. M wè wi. Wi. Jan w wè l la la, m pral fè l tounen yon pijon blan. Ok. Dekouvri sèkèy lan nèt pou yo wè. Wi. Li ka gen kèk pijon k anndan bagay lan non manbo pa vle moutre moun. Pijon blan. Pi on pijon blan m pral fè l tounen la gason. Tande koze mesye. Wi. Nan lakou lakay mwen m ap moutre w kote k gen granmoun. Wi. Sa manbo, ou kwè bagay sa ka fèt vre? Wi gason m, sa w wè m di w la se sa gason m, sa w wè m di w la se sa gason m. Ou mèt kwè sa w wè m di w la. Ou kwè, ou kwè sa w ap di an manbo ka fè l vre? Wi gason m, sa w wè m di w la m kapab fè l. Ban mwen kwè manbo, pou m wè si pa gen kèk pijon anndan sèkèy lan. Meni, meni gason m. Leve l nèt ban m wè manbo. Meni gason m, meni. Leve bout tèt sèkèy lan nèt pou m wè si pa gen pijon k kache nan mwen an. Meni, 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 ou mèt gade byen pou w wè gason m. Wi. Wi. Sa w wè m moutre w la se sa l ye. Ok. Seremoni an kòmanse, seremoni an kòmanse la, seremoni an kòmanse, kilè li ye? Seremoni an kòmanse, seremoni an kòmanse, kilè li ye? Ayibobo gason m. Ayibobo gason m, m pral moutre w aksyon k gen nan lakou a. Wi. M pral moutre w aksyon gason m. M pral moutre w. Sa manman pral moutre moun la mezanmi? Wi gason m, wi gason m, ou pa bezwen pè. Mwen pral moutre w aksyon k gen nan lakou a. Sa sa ye la manbo? Gason m, pa fye lòm gason m. Kote pa fye lòm te nan men m nan lakou a gason m. Gade koze! M te di w pa fye lòm. Men ni gason m. Oh! Men ni gason m. Èske w wè sa m ap di w la gason m? A pa fè l tounen pijon vre manbo? Wi gason m, m fè l tounen pijon nan lakou lakay mwen mwen menm. Non pa m se manbo Sofia, m pa jwe. Men genlè se kèk djab ou ye manbo? M plis ke kèk djab gason m. Oh! Wi, sa w wè m di w la, men ni. Kot pòpòt bannann nan fè la? Men ni, pòpòt bannann nan m te di w li rele pa fye lòm. Kisa w wè k parèt kounye a la? A pa se yon pijon k parèt la vre manbo? Wi gason m, yon pijon k parèt. Gade koze. Wi. Ou sezi? Kouman m ta ka fè pa sezi an manbo? A, enben gason m, ou pa kwè nan mwen, se manbo Sofia k non m. Se mwen k manbo Sofia isi, pa gen manbo Sofia ankò. Gade koze. Mwen menm, mwen menm lè m di m ap travay nan lakou a, se travay m ap travay. Pa fye lò, m voye w, m voye w al travay. M voye w, m voye w ale. A pa l gen vole? M voye w ale. A pa l nan tèt bèf lan vre? M voye w ale. M voye w nan biznis la bay kliyan aletranje, al travay. A pa l kole nan tèt bèf yo, manbo anlè an? Wi, wi. Mwen menm, mwen menm manbo Sofia k fè aksyon sa nan lakou isi. Mwen m pa jwe mwen menm. Mwen menm lè m ap travay, m ap travay. Sa w wè m di w se sa. Manbo sa m wè w sot fè deyò a la, m sezi wi. Wi gason m, sa w wè a la sa pa anyen, paske mwen menm nan lakou pa m, lè w tande m ap travay nan lakou pa m pou yon moun, m pa jwe. Paske mwen menm se avèk dyab achte m travay nan lakou pa m, se sa k fè m toujou di moun yo kèlkeswa kote yo ye aletranje, Miami, Chili, Sendomeng, Brezil, kote yo ye a, kontakte m paske mwen menm lè m ap fè travay mwen, mwen menm se travay malè m fè. Sa w wè m sot fè a la, sa se yon mirak li ye bon. Bon mwen menm, menm bèf m fè moun tounen nan lakou lakay mwen. Tande koze! Wi, m fè moun tounen bèf nan lakou lakay mwen. E sa k fè m di yon moun mwen menm nan lakou lakay pa m, yon moun ki gen yon moun ki fè yon derespektan ansanm avè l, li mèt kontakte Manbo Sofia, li mèt rele m. Li mèt rele m kòrèkteman. M ap achte frekan an nan men l. Mwen menm m travay nan lakou pa m se apre prèv. Ki travay ou fè nan lakou sa menm? Bon, gason m nan lakou lakay mwen, mwen menm, mwen m fè tout kalte travay. Wi. M bay kontra lajan. M kouve baka. Wi. Sakrifis. Ou vle vann moun nan lakou a, mwen menm Manbo Sofia m achte l. W ap achte? Wi, m ap achte l. Moun nan fè w derespektan ansanm avè w, ou mèt annik rele m kòrèkteman. M ap achte l nan men w. Kèlkeswa travay ou bezwen an. Ou gen fanm nan k kite nèg la. Wi. Nèg la pa vle bay fanm nan lajan. Fanm nan mèt kontakte m, li mèt rele m kòrèkteman. M ap fè nèg la ba l kòb. E nèg la li menm, li gen yon fanm nan men l, li renmen fanm nan. Fanm nan gen lajan nan men l, li vle viv ansanm avè l, li pa vle chita. Li mèt kontakte m, m ap fè l chita nan lakou a. Bon, bon, ban m di w yon bagay. Kòm m pa tande w pale de bagay sa, m oblije poze w kesyon sa. Wi, gason m. M wè gon aktivite bòlèt nan sou rezo an k ap bay anpil pwoblèm, moun yo plenyen anpil, manbo. Wi, gason m. Kouman w fè, èske w konn bay bòlèt tou, manbo? Bon, mwen menm gason m kite m di w, bòlèt la li menm, mwen bay bòlèt la. M bay bòlèt la plizyè fason. Wi. Gen moun nan bezwen fè bòlèt li. prive. Gen moun nan ki di l bezwen 2 milyon, 2 milyon, se nan yon loto 4 chif li kapab jwenn li. Li mèt kontakte m nan lakou a, m ap travay pou li, m ap fè bòlèt sa pou li an prive. Sèlman l ap bezwen lajan medikaman. Sa vle di ou pa fè bòlèt sa pou anpil moun? Non. Bòlèt sa, se bòlèt mwen fè espesyal. Sa vle di moun nan gen dwa bezwen fòm bòlèt konsa, l rele w, ou fè l pou li, ou prepare l pou li. Egzakteman gason m. Li mèt rele m, m ap prepare bòlèt li pou li, pou l fè mago lajan l pou kont li, pou l antre nan santral li vle jwe l epi pou l jwe l pou l fè kòb, apre prèv pou l voye lajan ban mwen. Jodi premye out la la, m ap fè yo kado 68 71 pou y al jwe l nan Florida. M fè yo kado l, mwen menm Manbo Sofia. Jodi a la, pou midi a la, pou New York, Florida a la m ba li. Pou Florida ou New York? Pou Florida a la m ba li gason. Maten an la m ba yo l, m fè yo kado l pou lajan, m fè pou y al fè kòb yo, m ba yo l. M ba yo l. Kilè w ap gen bòlèt ankò manbo? Bon, pati le 12, pati le 12 out la la m ap gen bòlèt. Le 12 w ap gen bòlèt ankò? Wi, le 12, le 12 out la la, pye kout pran devan, rele m prive m kòrèkteman m ap gen bòlèt dyab la nan lakou a. Manbo ban m di w yon bagay. Poukisa w pat janm vle, malgre m rele w sou rele w pou w pale ou di w pap moute sou rezo an, poukisa? Bon, gason m sak fè m pap moute sou rezo a, se paske rezo a gen anpil pwoblèm ladan l. Gon pakèt moun kap fè yon pakèt fo kont manbo sou non m, paske mwen menm non pa m se manbo Sofia m pa jwe, se sak fè m kanpe sou rezo a, mwen pa bay bòlèt sou rezo a, yon lè konsa m gen dwa bay moun afè pa bo yo yon ti avan gou pou y al fè ti kòb manje yo. Men m pa moute rezo a sèlman m poze m rete, lè yon vèditè bezwen m, li kontakte m, li mèt Miami, li mèt Chili kèlkeswa kote li a, li rele m an prive, mwen fè bòlèt li pou li an prive, loto 4 chif nan men dyab la, m transmèt li ba li, epi l jwe l voye peye. An ou pa nan jwe bòlèt pou moun nan lakou an? Non. Se moun nan k pou jwe bòlèt li? Se moun nan k pou jwe bòlèt li. Trè byen. Ki nimewo telefòn ou manbo? Nimewo telefòn mwen gason se plis 509 56 24 24 epi 17 gason m. Trè byen.